Aswè a nou gon show spesyal pou ou. E nou gen envite nou ki se JR Gaillot, ki konfime ke l ap la ansanm avè nou aswè a. JR Gaillot se yon ansyen kandida pou Commissioner of Agriculture in the state of Florida. W ap wè misye tou anpil sou MSNBC, sou CNN, sou Fox News, antanke yon political analyst, yon political advisor ki ap bay opinyon e ki ap pataje opinyon sou sa k ap pase an Ayiti depi dèzane. Sa k pi enpòtan, se yon moun tou ki toujou pran anpil tan pou l travay, pou l fè konnen kijan yo ka ede Ayiti avanse. Aswè a, nou pral poze l anpil kesyon, spesyalman sou bagay imigrasyon, paske nou konnen Title 42, ey, li pral fini avèk sa. Yo fèmen fwontyè a, gen plan pou yo voye sòlda sou fwontyè a tou, e an menm tan tou, pandan n ap pale a tou, nou konnen gon nouvo lwa ki etabli sou imigrasyon nan Florid la. Tout pwoblèm sa yo se yon pwoblèm ki pral afekte kominote ayisyèn nan anpil, anpil, anpil. Se pou rezon sa a, aswè a, nou pral fè yon ti chita pou n pale ansanm avèk JR Gaillot, pou li ba nou plis enfòmasyon, epi pou nou menm pou n ka ede w pran de desizyon, prepare w pou sa ki pral vini la. Nou espere w ap la ansanm avè nou aswè a pou patisipe, e si w gen kesyon, ou mèt kòmanse voye kesyon yo an avans sou ouvribaryè@gmail.com. N ap wè pita.